Bonjou bonswa mezanmi sa pral depan de lè wap gade nou la mezanmi pa bliye al abòne avèk chanèl la Joedley Prod TV mezanmi kisa nou pote pou ou nan djakout nou la nou pote se kòman ou ka pran yon videyo sou Facebook kèlkeseswa videyo ou wè sou Facebook ou pa ou ka pran se pa yon bagay ki difisil men sèlman se mete may enben atravè de chanèl Joedley Prod TV nou montre w tout sa ou ta renmen konnen e ou dwe konnen atravè de chanèl sa enben nou prale nap klike sou Facebook. Ok kitel download porfa. Ok nou moute sou vrèman paj kap dirije Prod TV a Joedley Prod TV pa bliye non pwòp la se Castri Joel mezanmi Ann ale nou pral moutre w tout video sa se video nou pibliye pou nou moutre w fè kelke bagay ou ta renmen fè ebyen se pa sa nou vin moutre w kounya nou pral klike Pou nou ba de rechèch videyo, pou nou chèche kèlkswa videyo, nou klike la, pou nou chache videyo. Tout videyo ou pral tande sa, se videyo ki sou Facebook yo ye. Ebyen, n ap pase sou yo. N ap pase sou yo, mezanmi. Black. Nou pral gade pou nou wè ki videyo nou ta renmen pran la, mezanmi. Paske nou pa vle fè piblisite pou moun. Nou pa fè piblisite pou okenn moun. Ditou. La se se sa se yon yon nou wè yon atis lapolis kap mete plezi. Pa bliye tripotay lakay sou li. Ebyen kisa pou nou fè la nan videyo sa nou bezwen pran videyo sa kisa pou nou fè. Nap klike sou 3 ti pwen anlè sa la. Nou pral klike sou 3 ti pwen nou wè gade anlè sa la. Ann stop li pou nou ka bay paske mwen menm m pa rap, m pa rap kòmandan. N ap klike sou 3 ti pwen nou wè anlè sa la. Ok. Premye a make se enregistrer la vidéo. Enregistrer la vidéo. N ap klike sou li. Ok. Lè nou fin klike sou li, kounye a la n ap sòti nèt. Mezanmi pa bliye n ap fè bak, pa bliye abòne avèk chanèl la Joedley Prod TV. N ap moute anlè la, tout moun konn 3 ti ba sa yo, lè nou sou Facebook, nou klike sou li. Ok, premyèman, anlè a, li vire nou nan lòt paj. Nou wè se mèt kont Facebook la, se Castro Joel. Chanèl la, se li ki chanèl YouTube Joedley Prod TV. Ni chanèl Facebook, ni paj Facebook la tou, ni YouTube. Ebyen kisa n ap fè? N ap desann anba a, kote nou wè ki make anrejistreman. Ok mezanmi, nou vire la. Anrejistreman. La nou gentan wè men bon rap tande. Sa vle di sa se kòmandan k ap rap la. Kounye a la, pi ba la, nou jwenn rankont prezidan, bon, si nou vle nou ka tou telechaje videyo sa tou. Men sa nou te klike sou li a, se li menm n ap telechaje. Paske prezidan sa bay twòp manti pou mwen, m pa pral telechaje bagay li mwen menm. Met sou telefòn mwen pou kraze, pou mete viris sou pòtab mwen. Ok, m ale m klike sou 3 ti pwen sa. La, lè m klike sou 3 ti pwen sa, kounye a n ap desann. Nou jwenn premye a make pataj, sa e si n ap pataje l bay yon lòt moun, nou jwenn li make envoyer dans message, Messenger, se si n ap voye l bay Messenger, nou jwenn afficher de la republication, origine. Bon, e pa sa nou vin regle, n ap klike sou copie, copier le lien. Kounye a m klike sou copier le lien. Ok, la n ap desann atè plat mezanmi, n ap desann atè plat. Kounye a la nou prale sou ba de rechèch mezanmi, sou ba de rechèch Google nou an. Nou pral klike sou Google. Kounye a, lè nou rive sou Google, mezanmi pasyante, nèt mwen ti jan. N ap klike FB. N ap chèche FB ki siyifi Facebook, FB. E kòm mwen menm, m t ap ekri l, li gentan fin ekri, m tou pran l la. FB download. FB download. M pran twòp tan, l gentan ale. FB download. Li tou moute la, m klike sou li. Ok, nou fon ti pasyante, mezanmi. M peye nèt la anpil kòb, men l ap ban m pwoblèm. Ok, la nou jwenn premye a, nou jwenn Facebook, nou jwenn Facebook like. Dezyèm nan, nou jwenn telechaje de videyo pou Facebook. Anben, n ap desann anba nan telechaje videyo Facebook. Nou klike sou li. Ok. Etan done nou klike sou li, mezanmi, kite l mache. Sa ka rive, sa gen pwoblèm nèt la, mezanmi, nèt la, gade. M pa kwè, mezanmi, pa fè fanatik yo non, Joedley Prod TV. E nèt ou ti jan. Ti jan fòkè, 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 fòkè. Ok, ok, ok. La, Kote nou make, wè k make antre, la n ap mete men nou sou li pou pandan 2, 3 segond pou l ka kopye sa l ap kopye a. Ale mezanmi. Ok. Li make kole. Ok. Lè l make kole, kounye a nou wè tout, nou jwenn 3W Facebook la, e tripotay lakay, e sa vle di, se li ki te pibliye videyo sa, men n ap pran videyo a, nou klike. Si telefòn ou an an anglè, l ap make download, e si telefòn ou an an espanyòl, l ap make descargar. E antanke mwen menm, m tande se ayisyen m ye, m pale fransè tou, men pa m nan m aktive l sou fransè. Li make telechaje. Men m pa konnen ayisyen pale fransè vre. Anben, e pa tripotay sa yo nou vin regle sou Facebook, anyen bagay, se yon bagay nou vin moutre moun fè. Nou klike sou telechajman. Ok. Pasyante mezanmi. Ok. Anlè a li make telechaje an HD kalite. Li anba make telechaje an kalite nòmal, anba make kalite, e men, e HD kalite li bon tou, telechaje an nòmal tou, tout bon. E m klike sou telechaje an kalite nòmal. E m klike sou li. Men ou menm ou ka pran anlè a tou. Ok, la nou wè se videyo a, si nou vle m ka fè w tande l kote e kòmandan t ap rap, sa vle di li fè de bagay. Ok. Ok, sa vle di kòmandan sa menm li rap epi an menm tan tou l kenbe zam. Ebyen kisa fè m pa vle pou videyo a fè twòp bri epi m ap klike sou 3 ti pwen sa la pou m telechaje l. Epi li make download. Epi m klike sou download. Ok mezanmi, anlè a la si nou vle nou ka desann bay nou an la n ap jwenn li make download. Ebyen, m ap kite l download mezanmi, pa bliye al abòne avèk chanèl la, Jwedley Prod TV pou nou pa rate an yon rande, yon videyo menm. Sa vle di depi nou fè videyo a, paske nou la, nou pran tan travay la, se travay nou pote pou ou epi n ap travay. Se prezidan Jovenel nou ye, n ap travay. Nou pwomèt videyo, n ap travay. Mezanmi al abòne. N ap travay. Kite videyo a telechaje mezanmi. Ok. Videyo a gentan fin telechaje la, la l make download konplè. Ebyen kisa n ap fè? N ap desann atè plat sou telefòn nou an. Nou pral rantre nan kote nou wè ki make telechajman nan telefòn nou an. Egzanp la mwen m pral rantre nan ladan. Ok, la l make telechajman. Sa anndan kapasite telefòn mwen ye. M ap montre anlè a la, m ap klike la, m ap jwenn videyo a kanmenm. Men. Fò m rap tou wi mezanmi. Kòmandan. Ban m fè yon ti kanpe, ban m fè yon ti, ban m fè yon ti rap tou. Jwedley Prod TV, li la pou l pote plezi pou nou. Nou pa bliye al abòne avèk chanèl la. Mezanmi, m bon tou wi kòmandan. E pa sèl ou k konn rap tande. Ok mezanmi, n al abòne avèk chanèl la Jwedley Prod TV. Se la nou rete, nou kanpe la. Tchaw, yon lòt pwochen ankò mezanmi.